An ti rasta, e kou sou mafya la, ou fin pran vye kraze nan menm, kounye ou fin ban yon kòb, apre sa w fè konbinezon avèk vòlè parèy ou an vin pran kòb la nan menm. Anyen sa w fè m ti rasta, w ap peye m sa w fè m nan kanmenm. Yo, Lady, kote w jwenn bagay sa w ap di a la? Kote w jwenn pawòl sa w ap di a la? An, sa vle di m ta vin ba w kòb la? Kounye a la, m ta vin fè konbinezon avèk yon lòt nèg pou m pran kòb la nan men w? An, ou pa respekte moun menm. Ou pa pran moun pou anyen, ou pran m pou yon grapyay cheri. An, ti rasta, ou gen kè w ap plede bagay sa toujou? Ou gen kè w ap fè odasye, w ap fè jochèch toujou? Bon men nèg la te ansanm avè w l t ap pale avè w lè l t wè m ap gade l la, li pou l pete kouri, kounye a ap di bagay. Oh, sa manzè ap di la menn? Ou vin jwenn m ap pale a yon moun kounye a w di se konbinezon. Nèg la pa avè m li te ye non, nèg la se yon enfòmasyon l ap mande m wi kounye a w vin di w ap vin akize m la. Sa m konn de nèg la menn? M pa menm konn nèg la menm kounye a w vin akize m de nèg sa la. An, se yon enfòmasyon l t ap mande w? An, ben oke, m kontan paske se yon enfòmasyon w di l t ap mande w, pa gen pwoblèm. Yo, li di, jwenn avè w la tande papa, jwenn a nèg ki pran telefòn ou an tande, e pa avè m pou pale. Se misye ki te pran telefòn ou an pou te parèt devan misye, di misye, e li ki te vòlè telefòn ou. Pa vin pale avè m, paske m pa menm konn nèg la ni an pent ni an penti menm. An, ti rasta, ou di w pa konnen l? An, ou di w pa konnen l ti rasta? Wi ti rasta, kòm ou di w pa koupab, kòm ou di se pa w ki fè konbinezon pou pran telefòn nan avèk lajan nan men m, pa gen pwoblèm. Bon demen si Dye vle la, m pral desann nan peyi papa m, pou m al manje ni moun ki fè konbinezon an, ni moun ki pran telefòn nan nan men m nan. Pa gen pwoblèm. Ou mèt bay sa vag, pa gen pwoblèm. Ah cheri poukisa w fè sa la pou al nan depanse kòb al manje moun bagay sa pa egziste ankò non cheri se al legliz priye pou moun nan pou Bondye fè fè moun nan kontinye vòlè lapolis ta mare moun nan ou pa oblije al kay ougan pou al nan manje moun ki vòlè kòb ou an cheri sa pa fè sans. Non, m mèt kenbe konsèy ou an, mèsi. M pa bezwen konsèy ou an. Dayè ou di w pa koupab ou pa ladann, m pral manje moun nan menm. Sa pa ka fè w mal. Dayè ou pa konn moun nan, ou pa koupab, m pral manje moun nan menm. Sa pa ka fè w mal. Annie, kouman w santi w? Kouman w santi w pou al manje yon moun ki vòlè yon ti 1000 dola pou ou avèk yon ti telefòn? Kijan w ap santi w mezanmi? Kouman w ap santi w? Ah, mwen pa bezwen konn sa w ap di m nan non, dayè ou pa koupab. Se pa w k pran telefòn nan, se pa w k fè konbinezon avèk moun nan. M pa wè poukisa w ap plenyen la. Bon m twò ta pou fè kò w talè a, kounya kou m di m pral manje moun nan, kounya m w ap dousman. Ou wè demen si Dye vle, midi tap. Zonbi moun sa w ap deja nan men m. M ap gen 2 zonbi anndan bitasyon lakay mwen la. Ah ti cheri, bay sa vag non ti cheri, ou pa bezwen al nan manje moun cheri, bay sa vag bebe. Oh waw depi kilè w te konseye konsa pitit waw ou son bon konseye wè dayè sa wap dim nan se chantaj ou banm la demen si Dye vle on ti jou map desann nan peyi papam m pral manje moun sa yo menm. Annie tanpri tanpri pa fè bagay sa non ti cheri pa fè bagay sa si w fè l nanm ou pral peri nan lanfè cheri pa bezwen al nan manje moun al pot chay al pot pèn pou moun cheri pa fè bagay sa pa bezwen al nan manje moun. Oh evre waw bon konseye ou pa konnen 2 kalòt vòlè a te banm nan e blag li te ye ou pa konnen 1000 dola ou te ban mwen an ou te fin chifonnen m pou 1000 dola apresa ou fè ou fè konbinezon a vòlè l pran nan menm nan e blag li te ye kounya m di m pral manje moun nan ou tire kòb mwen an kounya ou vin fè ti figi w devan m nan. Ey talè motherfucker sa kap vin la m wèl sanble a dezobri. Yeah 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 ti beto sak gen la man ou pran tan man ou pat panse m te ka chèf. Yo man, ou fè m sezi wi man, kote w bare inifòm sa man? Kote w vòlè inifòm sa? Pa di m se inifòm papa w la k sou ou man. Yo man, m te di w m pral chèf nan vil la man, ou pat janm kwè. Se pa kounya m chèf nan boul fego man. Yo, yo, talè man, jiskaprezan m poko janm ka konn si sa m wè a si se verite l ye man. Yo, Ti Bèto man, e pa de motherfucker m pa sot bay bra la non man. Yo, Ti Bèto, jodi a m fè yon aksyon man. Pandan m ap vin la man, m kwaze yon ti rasta man nan raje a k ap fimen bòz man. M fout misye yon sèl kalòt man. Lè m gade m wè lafimen bòz la k ap sot nan zòrèy misye man. Rete! Yo, Ti Bèto, m manke bliye di w bagay sa a wi man. Sot gon rasta la man, m sot rache yon 1000 goud nan men misye kri la a wi man. Kisa w fè misye bro? Yo, misye wè m a inifòm man. M fè kòmsi m ap bay misye yon kontravansyon man. Epi m double kontravansyon sou misye. Yo man, lè misye wè m sou serye man, misye wè m dan di man, kanpe dan! Epi m ap bay misye presyon man. Misye te gon 1000 goud nan machin li an man, genlè sèl 1000 goud sa l te genyen podyab ti malere a man, pou l jere madanm li. A, misye kouri lonje l ban mwen man. Yo, antoulèka, Dezobri, ou twò mafya mwen papa. Yo, mafya w rele sa man? Sa pa rele mafya monchè, sa rele nèg k ap bwase man, e bwase m ap bwase baz bezwen lajan monchè. Pran pòz egare w, pa fè yon jan pou brase lari a man. Antoulèka bro, m pa renmen jan de aktivite sa yo papa. Yo, ban m fè yon jan m retire inifòm nan tande papa, anvan motherfucker bay non papa m nan rive sou mwen la. Yo, bro, w ap fè bagay pou pran prizon wi man. Yo man, e sa m rayi avè w la wi man. Ou toujou ap pran pòz bon moun ou menn, bay moun konsèy menn. Ou pa kreye pwòp janm Ayiti pa w menn, nan bay konsèy konsa. Yo, antoulèka menn, ban m lage frè. Yo, piti sa k gen la menn, ou pa wè ti rasta mwen menn. Yo, dirèk, m pap ba w manti m pa kontwòl misye non, m pa konn kot misye ye non. Yo, sa misye ap di la menn? Kijan w pa konn kot misye ye a? Nèg la pa patizan w li ye, e pa patnè w li ye, kòman w fè w pa konn kote li ye a? Tele m pa mare w pou misye. Yo dirèk e bon menm bon la depi avè m pa misye non menn depi avè m pa koutèl misye nan gyèt la non menn. Kòman w te bay misye achte weed la misye boule la yon ti fanm wi misye boule l avèk yon ti lady. Yo piti, konn sa w ap di misye mwen, di misye konsa m ba l apremidi an pou l pot kòb la mwen. Se pa kè pote bòz la mwen pou l pot kòb la pou mwen. Si se pa sa, m ap debake avèk 2 grenn mafya oubyen avèk 2 grenn polisye. Ou konnen menm nan m gen tout menm, m pa nan kaka menm. Byen ok dirèk, m ap bay misye nouvèl la pou ou. Shit man, gad kot ti rasta met tèt li nan cho man, e pa nan ti cho ti rasta met tèt li la non man. Ti rasta tèlman fòkè man, misye tèlman bagay man, misye met tèt li nan cho man. Yo, ti rasta tèlman mafya, e peye l ap peye kou yo la. Yow, vini yon pla pizza mwen avèk 2 byè. Fè rapid wi menn map tann ou la. Apresa kisa wap pran ankò misye? E, vini an bwotèy wonm pou mwen. Men ni mesye. Humm, gad jan yon ti pizza gou mesye. Si m pat fè koup sa sou ti mawozo sa m tap egrèt wi menn. Gad jan m manje yon bon pizza la menn. Shit, m santi m kòrèk la. Ey mesye, kòb ou bay la pa bon non. Kòb ou bay la pa bon menn. Sa misye ap di la menn. Bòs papa, kòb la pa bon. Nou eseye l, nou gade l nou wè kòb la pa bon. Yo Tòk, kontwole w papa. M ba w kòb nèf konsa menn, w ap di l pa bon menn. Sa misye ap di la menn. Patizan, kòb ou an pa bon, s on fo kòb li ye. Yo, kòman fo kòb la menn? Ou wè nèg tankou m ka sèvi a fo kòb menn? Sa w ap di konsa? Yo, patizan, degaje w ban m lòt kòb paske m pa ka fè tout tan m devan w la ap diskite avè w. Yo, e si w vle ye menn, si w wè sa pa gen okenn lòt kòb k ap sot nan pòch mwen la non menn. Bon, m pa nan pawòl anpil avè w pou m al rele sekirite a pou ou. W ap zòzò menn. Kèt mesye, ou kwè s on fo kòb motherfucker ta ban m la menn? A kòmandan menn, te kwè m di n ap ranje tout bagay menn. Poze monchè, m gon 1000 goud la menn, so, yo, on 1000 goud m te gen la, sèl 1000 goud la m te gen la menn pou m al jere bagay madanm mwen menn. Kòm e wikenn li ye menn, ou ka bezwen bwason ou bwè byè menn, m ap jere w li menn. Ou pa bezwen pale anpil menn. Mèt poze w, m ap jere w li. Yo, wè latchou, e kounya m tande w ap pale la menn. E kounya w nan sans mwen monchè, bon w te konn sa pou w fè menn, epi w kite m ap pawòl anpil konsa menn. Yo, patizan, epa w vin manje nan restoran an la menn ou ba w on fo kòb menn. Yo di w bay lòt kòb menn, ou pa vle bay lòt kòb menn. Woy, m pa t konn si s on fo kòb non kòmandan pa m. M pa t konn si se fo kòb, talè w pral konnen.